Ou wè nan moman la, se pa dan k ap griyen. Si yon moun ou gen yon moun New York, ou ka rele l, ou ka pase jounen avèk li nan telefòn, kèlkeswa repons li ba w, se pa dan k ap griyen nan New York, nan Etazini, sou afè kowonaviris la. Nan moman la, lajan pa enpòtan nan New York. Nan moman lavi pa enpòtan nan New York. M ap poze tèt mwen kesyon, e kisa ki enpòtan? Paske lè moun nan gen maladi a, yo annik pran l, yo mennen l lopital, epi yo pa menm mennen l lopital menm, yo fè l soti, yo fè anbilans vin pran l, epi l pa tounen ankò. Yo pa tande nouvèl moun nan, pa gen anyen ankò. Yo plis ta renmen tande nouvèl moun nan, wi, men yo te gentan bliye moun nan depi l te soti devan pòt la. Epi, moun sa a mouri, yo mete l nan yon kontenè, pil sou pil. Sou konn lè ap anbake, bay pèpè pou yo voye Ayiti. Yo pase lalwa, yo pa remèt kontenè a. Ou tande? Yo pa, m ap di kontenè, yo pase lalwa, yo pa remèt kadav. Manhattan sèlman yè, yon jou, m konstate mwen menm pèsonèl, yo foure 1000 moun ki mouri nan yon kontenè. Byen konprese. Ou konn sa y al fè ak kontenè sa? Y al fonn kontenè a ak tout moun ki ladan l yo. Monchè, se lapriyè sèlman ki enpòtan nan moman sa a pou yon moun k ap viv nan New York. Mwen menm k ap pale avè w la, la se nan New York m ap viv. New York m ap viv. M pa kapab ankò. Se sèl Bondye ki konsolatè mwen. Epi, pike pa pike, pa byen di nou anyen. Ebyen mezanmi, priye pou moun New York. Si gon moun New York, priye pou li. Pa pran chans rele m pale l de lajan. Byen ke mwen menm gen anpil ki rele m la nan moman an pale m de lajan. Konprann? Bon, m pa konn, pa gen mo, m pa ka di anyen ankò. Sèlman m ka di nou, New York, moun yo ap tonbe grenn pa grenn. Ou wè kote m rete a la, m pa ka di w konbyen moun mwen wè k pase a zye m la. Pran al fonn. M pa ka di w anyen, m pa ka, menm sa fè m mal, m pa ka di. Si gon moun New York, m pa pral di w retire espwa sou li, men li ta renmen tounen lakay. M tande anpil moun k ap di Jovenel Moïse pou li voye avyon vin pran moun yo. Pa gen moun New York ki pa ta prale. Bon, dayè mwen menm, yon avyon ta vin la pou pran moun New York, se pa moun New York sèlman ki ta pral ladan l. Tout Ameriken t ap tounen moun New York, moun Ayiti. Anben nan moman an, m pa konnen non, m wè nou souzestime Jovenel, nou ba Jovenel tout endikap pote, men Jovenel se nan enterè nou li ye. Jovenel fè yon bagay ki nan enterè nou. Jovenel bloke avyon pou pa rantre soti nan oken peyi, antre an Ayiti. Bravo Jovenel. Bravo Jovenel. Menm si, menm si, gen lè sa ou pa t siyen dèyè l non, paske tout sa ou te siyen dèyè l yo, men sa ou pa t siyen, ou te bliye siyen dèyè l, se sa k fè l bon. Bravo Jovenel Moïse. Jovenel Moïse kenbe la. Ke mwen menm m te bezwen al nan peyi m la nan moman an, m pa kapab, men lavi sa k Ayiti yo a sove. Bravo, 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 mesye mon prezidan Jovenel Moïse. Sa w fè a bon. Kenbe la, pa sese, e ba l yon bon ti kout tan pou avyon vole an Ayiti, paske se la pwoblèm nan ye. Paske Manhattan m ap pale w la la, pa gen moun ki pa konn Manhattan, moun mache sou moun. Afè de kesyon pou yon moun ap mache Manhattan pou di m ou pa jwenn moun foto w, ni pouse w, ni pwense w la, sa se manti. Aktyèlman la m ap pale w la, tout apatman Manhattan vid. Pwofesi. Manhattan wi, yo t ap rele premye vil di mond lan wi. Aktyèlman la, tout building nan Manhattan vid. Ou konn ki distans mwen menm a Manhattan la? 5 minit driving. Nan Yonkers m abite. M pa bezwen di w anyen ankò. Si m pran metro North menm, se kòmsi m fèmen zye m tonbe Manhattan. E di ke m ka mache a pye m al Manhattan. Mezanmi fèt atansyon. Ba Jovenel Moïse prim sa a, li fon bon bagay. M leve tank sa pou li. Men, m tou di nou afè de 62 milyon an, Si Jovenel te met lide sou li, l mèt retire l, paske Trump se yon mantè menm jan avè l li ye, l p ap bay li. L ap fè kòb la yon lòt jan, men di l bliye pa Trump la. Ok. À bon entendeur, salut.